Pase, kòk chante, solèy ta pral leve lè yon Ayisyen ki rele Mèsidye fèt nan lane 1987. Yon lane apre anpil konpatriyòt te deside bay tout yo menm nan goumen pou derasinen pi gwo mal epòk la ki se te diktati. 7 fevriye 86, diktatè a te tonbe, anpil lajwa ak lakontantman paske anpil moun te panse Ayiti pral devlope. Nou te chwazi demokrasi, nou te di se majorite a ki dwe deside tanzantan kiyès l ap chwazi libelibè pou dirije l. Men, diktatè a tonbe pa t vle di rejim diktati a kaba a 100 pou 100. Pi mal, apa eslogan pasi pala, nou pa te vrèman poze pwoblèm sosyal ak ekonomik yo nan nannan yo epi deside solisyone yo nan Leta. Pou selebre demokrasi, kèk lane aprè masak Riyèl Vayan, pèp ayisyen te resi eli yon prezidan nan sifraj inivèsèl dirèk, Jean Bertrand Aristide. Jou prezidan Titid t ap premye prete sèman, Mèsidye te gen 4 lane. Men, jan nou te di l avan, se diktatè a sèlman ki te ale 7 fevriye 86, move pratik antidemokratik yo potko mouri. Se konsa, 7 mwa aprè eleksyon Titid, yon koudeta sanglan pral fè pèp ayisyen an sonje ke diktati a pa te vle di sèlman prezidan ki te reprezante li an. 30 septanm 1991, lame Dayiti frape fò, rèv pèp la sanble fè vwèl pou peyi san chapo. Ak anpil kouraj melanje ak raj, pèp la kanpe goumen pou mande retou Titid, senbòl vivan demokrasi nan epòk sa. Se konsa, 3 lane aprè, 30 septanm 1994, zanmi nan entènasyonal la, espesyalman peyi Etazini, pèmèt Titid retounen nan peyi a, akonpanye ak 20 000 sòlda ameriken. Titid tounen, sepandan twòp kontantman ankò te fè nou bliye defini ki kote nou vle mennen sosyete a ansanm. Se te eslogan pasi pala, manifestasyon, emosyon ak lajwa, san gwo plan pou nou te poze pwoblèm yo nan nannan yo. Sosyete a te toujou divize, lè sa a nou nan lane 1994, Mèsidye te gen 7 lane. Rejim Lavalas la rive kanmenm kenbe pouvwa a nan yon demokrasi frajil, nan yon sosyete divize. Men kòm nou pa janm deside chita pale pou n fè yon pak ansanm, kòm yon sèl gwoup te panse li ka pran tout bagay pou kò l, eleksyon 2000 yo te mal pase. Prezidan Titid vin konteste. Opozisyon epòk la sèmante pou yo voye l ale, e se konsa nan mwa fevriye 2004, prezidan Jean Bertrand Aristide pran yon dezyèm koudeta, enstabilite pi rèd. Pandansetan, Mèsidye gentan ap soufle disetyèm bouji nan lavi l. Nan lari a, se wololoy, lajwa ak lakontantman nan mitan GNBis yo. Selon yo menm, prezidan ki t ap kraze peyi a ale ankò, nou tèlman manje manje bliye, yon lòt fwa ankò nou pa chita antre nou, epi anpil nan nou te sezi wè se yon opsyon aktè ayisyen yo pa t menm chwazi ki vin jere peyi a pou nou nan tranzisyon 2004. Gérard Latortue debake sot lakay blan kòm premye minis, Boniface Alexandre prezidan, kisa sa bay? Operasyon Bagdad, peyi tèt anba, anpil represyon, yon ti akalmi pou yon ti tan, jis nou rive fè eleksyon nan lane 2006 san nou pa poze okenn pwoblèm pwofon sosyete a, malgre eslogan mal fabrike nouvo kontra sosyal gwoup 184 la. Prezidan Preval ki te gen yon resèt sanble sèl li te genyen, rive fè dezyèm manda li menm jan ak premye a. 12 janvye 2010 ban nou yon gwo kout rigwaz pou fè nou sonje ke nou dwe planifye peyi a ansanm nan lapè ak estabilite. Hum! Nou pa pran leson an. Pandansetan, Mèsidye fin granmoun ak 23 lane sou zo bwa tèt li san li pa janm rive planifye avni li epi pwojte tèt li nan peyi a. Nou an 2011, biw! Michel Martelly, yon mizisyen popilè ki se yon neyodivalyeris debake tou limen. Li pa t janm fè eksperyans nan Leta. Li jwe sou fristrasyon pèp la genyen kont politisyen yo pou li pase pou pi bon. Boum! Li pran pouvwa ak konplisite anpil zanmi nan entènasyonal la paske se solisyon ki te parèt pi fasil pou kalme lari a. Aprè 5 lane san gwo bilan, san eleksyon, se yon tranzisyon ki te ranplase Michel Martelly. Prezidan Privè fè eleksyon, Jovenel Moïse kandida, Martelly t ap kore, rive pran pouvwa an 2017. Neyo-Divalyeris yo te pati pou 2 manda, menm ti kase double Lavalas la. An 2021, demokrasi a frajilize pi rèd, enstitisyon yo fann an miyèt mòso, Leta a vin pi fèb pase avan. Epi olye nou chita pale, nou retounen ak menm resèt fasil la ki di se jis ranplase yon ekip pa yon lòt san okenn akò pwofondè, kisa sa pral bay? Pandan tan sa, peyi a tounen yon lanfè, zam fè mikalaw, chèf gang tounen lamòd, Sitwayen pa ka viv, lajenès dekouraje. Brèf, se yon ti fil ki kenbe peyi sa pou l disparèt. Èske gen yon kan ki ka planifye peyi a pou kò l? Èske gen yon ekip ki ka rezoud tout pwoblèm yo pou kò l? Nou pa kwè sa. Listwa resan peyi a pa pwouve l nonplis. Anpil nan nou mete ak zanmi etranje kwè se eleksyon k ap rezoud sa nou gen la a. Hum! Depi kilè eleksyon te rezoud kriz pwofon nan peyi? Nou fè l plizyè fwa deja, nad marinad. Genyen ki di se tranzisyon ki pou pote solisyon an. Èske tranzisyon se yon bagèt majik k ap pote sekirite nan fanmi ayisyen yo? Non, li p ap kapab. Men li klè tou, nou pa premye peyi ki pran nan angrenay sa a. Nou prèske pa gen tan ankò. Ann sispann ak solisyon ki pi fasil yo, nan kafou nou ye la a, pa gen ni de ni twa solisyon. Fòk pitit peyi a fè yon chita pale ant yo menm nan tout nivo. Fòk nou fè yon pak, yon akò pou defini 25 pwochèn lane yo. Fòk nou dakò chita pale youn ak lòt pou nou mete n dakò sou sa ki kòz malè nou kòm pèp. Fòk nou fikse responsablite yo je nan je epi pran dispozisyon pou n relanse ansanm sou yon lòt baz. Mouvman Nasyonal pou Transparans, toutouni, mande yon kanpe, yon kanpe pou nou chita, yon chita pou nou pale, yon pale pou nou adopte ansanm yon gwo akò global sou kijan pou n rive kreye estabilite, lapè ak pwogrè pou 25 lane k ap vini yo. Ann fè sa pou Mèsidye ki gen 34 lane jodi a kapab sispann planifye kite peyi a, men pou li vin optimis pou lavni pitit li ak pitit pitit li anndan ti bout tè zansèt nou yo te kite pou nou an.